An nou di se pa Guy Philippe k ap pral bay sekirite nan peyi an. Se mwen menm, se ou menm, se nou tout ki pou met men ansanm pou nou di jodi an, Ayiti pa ka desann o pli ba, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou goumen, pou nou bay peyi an yon sekirite. Alò gen enfòmasyon ki fè kwè ke. Se ekip PHTK a, Michel Martelly an swa ki dèyè do Guy Philippe. Gen moun mwen pa bay enpòtans. Gen moun yo pale m pa menm benyen tande sa y ap di paske yo menm pou yo tèt pa yo pa enpòtan. Dakò? Pou yon moun vle batay nan peyi an, antre nan peyi an pou vin batay. Afè yon moun kanpe dèyè yon ti mikwo nan yon chanm kay aletranje pou ap pale, m pa menm ba w enpòtans. Jodi an nou bezwen dèzòm e dè fanm ki nan peyi an, ki vle batay men e pa moun ki kanpe dèyè mikwo. N avanse pi lwen, di si se pa t PHTK ki te dèyè do Guy Philippe, donk Ariel t ap gentan mete pye l atè pou kont kanpay sa a Guy Philippe ap fè. Ekout, Guy Philippe pa an kanpay. Malerezman gen anpil moun ki konprann bagay yo, sa fè ke yo t ap di ke ou wè yo te gentan ap lanse Guy Philippe pa ka kandida, li pa ka sesi, li pa ka sela. Donk pou Guy Philippe pa ta kandida fò yo ta elimine konstitisyon an nèt. Si konstitisyon rete debou, pa gen okenn baliz ki ka anpeche Guy Philippe tounen nan eleksyon. Nou zòt avoka, nou di kèlkeswa avoka, pa gen avoka nan peyi an la ki ka vin anfas nou pou al di ke Guy Philippe pa ka al nan eleksyon. Fòk ta prezante yon tèks de lwa valab ki ta prezante, ki di ke, ki an akò avèk konstitisyon ki ta pèmèt Guy Philippe al nan eleksyon. Men jodi an se pa bagay eleksyon n ap regle. Jodi an n ap regle bagay sekirite. Jodi an, ban m di nou. Jodi an Ayiti se pa pwoblèm eleksyon ke nou gen. Nou pa gen pwoblèm eleksyon. Nou pa gen pwoblèm prezidan. Nou pa gen pwoblèm premye minis. Nou pa gen pwoblèm minis. Nou gen pwoblèm moun. Se konsyans pou nou genyen jodi an. Se pa yon kesyon de eleksyon la. La kounye a n ap pale de peyi. Si ou menm antanke jèn jounalis, lòtrejou m remake ou menm menm ki poze kesyon an. Ou pral Ench. M wè tout peripesi w ap pase. E m te sou wout lan tou. Donk jodi an la se yon kesyon de sekirite. Kòman ou ka rive Kanaran kon w rive Kanaran pou w ap bay 2000 dola pou w travèse? E nèg yo alèz nan lari an. Nèg yo mete chèz yo nan lari an, gwo zam yo nan men yo, pèsòn pa di anyen. E lè w rive Bon Repo, ou jwenn yon checkpoint, lapolis ap fouye moun, ap mande lisans. Epi kounye a, yo kite Kanaran vid. Lè w rive anba mòn Kabrit, ou konn jwenn de polisye k ap jwe sou telefòn yo. Se kwa? Se a di ke ou wè Ayiti livre a li menm. Donk se tankou se yon veritab jeng, se la rezon di pli fò. Jodi a se pa sa n ap pale la. Nou pa vin pale de kesyon eleksyon. Se pa kesyon pa m pi bon, pa w pi bon. Se pa kesyon de Lavalas, de Aristide, de Konvèjans, de PHTK. Se pa sa n ap trete la jodi a. Nou vin pale de kesyon de peyi. Jodi a Ayiti rive nan yon nivo ke nou pa vle Ayiti desann pi ba. Fò ke ou menm, pitit ou, madanm ou, fò yo ka vake nan aktivite yo libreman pou pa gen kontrent. Jodi a la n ap gade Kafoufèy. Pa gen moun ki ka abite lakay yo Kafoufèy. Kòman pou pral Okap kounye a pou oblije ap fè 2 detour pou ap pase sou wout nasyonal nimewo 3 a? Poukisa ke, mesye, sa m ap di nou an li klè wi mesye. Nou pa bezwen plis ke 500 polisye non pou nou met lapè nan peyi an. Tout moun ki konn kiyès k ap pale la, tout moun konn sa m ap di an byen. Nou pa bezwen plis ke 500 polisye pou nou met lapè sou tout bandi nan peyi an. Men jodi an, Ayiti rive nan yon nivo kote ke gouvèneman ap tete lang avèk bandi. Gouvèneman ap manje avèk bandi. Men malerezman bandi yo konprann sa mal. Se moun ki sot nan geto, moun ki sot nan menm klas avè yo an. Se yo menm y ap fè mechanste. Yo pa janm atake yon ti milat. Jodi an batay la li lanse. Batay la lanse kont koriptè yo. E n ap mande komisè Edler Guillaume, lis ULCC voye ba ou an, n ap mande ke pou kòmanse arete bòdò fòkè yo. E si w pa arete l, nou ba w yon mwa, ou p ap ret nan jiridiksyon an. Nou aprann gen yon manda yon gwoup peyizan nan Nò ta lanse kont Guy Philippe. Donk, èske nou menm kòm avoka. Ekout, mesye, an dwa, ekout. Apati de dizon preskri, 2004 a 2024, sa fè konbyen tan? 20 an. Se a di ke Guy Philippe preskri. Sa nou pa menm bay sa enpòtans, sa fè al pote plent. Apati de dizon preskri, Guy Philippe preskri. Sa vle di yo pa ka pote plent? Non, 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 non. Li nul et non avenu. Li pa gen okenn fòs de lwa. Li deja nan wout la pou l antre nan depatman Lès la. Ekout, nou pa ka pral bay estrateji batay nou. Sof ke, sèl sa ke m ka di nou, antanke jounalis, rejwenn nou nan batay la. Si w bezwen yon lòt Ayiti, rejwenn nou nan batay la. Pa gen kesyon de se ne Lavalas, se Konvèjans, an nou tout met tèt nou ansanm pou nou chanje figi Ayiti. Omwen, ban m di nou yon bagay ki klè, mesye. Pa gen pèp nan mond lan ki entelijan pase Ayisyen non. Se sa ke yo konprann wi. An nou gade deklarasyon Franklin Delano Roosevelt te fè pou yo te tante federe Lamerik Latin, yo di, wè ti pèp sa n ap gad la a, si nou kite nèg sa yo emansipe, nèg yo tèlman entelijan, ou wè nèg yo chèche yon jan, yo met tèt yo ansanm, yo kreye yon lang pou yo kominike antre yo. Si nou kite nèg sa yo avanse, y ap bay pwoblèm nan mond lan, il faut soulever les va-nu-pieds contre les hommes à chaussures, les va-nu-pieds contre les intellectuels, n ap kenbe yo la. Enben, jodi a, se sa ke yo ofri nou la. Yo fè mwen menm m ap goumen avè w. Yo di ke mwen menm, mwen se Lavalas, ou se Konvèjans. Donk, yo vin kreye, yo pa ka kreye lit etnik lan lakay nou, jan w wè yo te fè Wonda a, men kounye a la, yo kreye yon lit politik. Kote yo di, se pou PHTK w ap travay, sa ap travay pou Lavalas. Men jodi a, se pa sa nou bezwen. Nou bezwen moun k ap travay pou peyi. Nou bezwen moun ki pa wè ni Lavalas, ni Konvèjans, ni dis, ni dat. Tout nèg sa yo se moun ki gen dè milyon nan men yo deja. Jodi a, Aristide ap viv nan yon ranch. Aristide ap viv nan yon ranch pandan se te pòv li te ye. Jodi a, Privè ap viv nan yon ranch pandan ke se te pòv yo te ye. Martelly ap viv nan yon ranch pandan ke se te pòv yo te ye. Jodi a, se pa kesyon de pati politik, se yon kesyon de nouzòt k ap soufri anba men bandi, k ap soufri anba men lamizè, povrete, se sa ke nou bezwen chanje jodi a. Gen anpil moun ki di Guy Philippe ki vin la se zafè blan l vin regle. Sa w ka reponn moun sa yo? Ekout, jiska prèv di kontrè, mwen pa ka demanti ni X ni Y ki di sitwayen Guy Philippe vin defann afè blan, sof ke nou konnen li te nan prizon Ozetazini, li jwenn liberasyon li, li tounen nan peyi l antanke tout Ayisyen, li vin gade pou l wè kisa li ta pote kòm solisyon pou pèmèt peyi an rale yon souf.